Bonjou mesye, bonjou medam, bonjou Fodepèk, e bonjou tout monitè nou yo. Alò, selon la tradisyon, nou swete nou bòn fèt. Malgre m pase nan lari an, m pa wè fèt la. M sonje lontan, 24 desanm, tout timoun te nan lari, pye detwal, vye chèlbè, epi lari a te chaje moun. Bon, m wè lari an plis sanble, jodi a plis sanble yon jou dimanch, kote tout moun kache anndan legliz, olye ke pou wè lari a sanble ke gen fèt. Èske n la? M pa konn sa k fè sa, men sanble ke de jou an jou, n ap pèdi la tradisyon. E pa yon bagay mwen renmen non, mwen menm pèsonèlman. Men si kominote a renmen yon bagay, mwen menm m pa ka epanye li sa, m pa ka rekile m de sa. M salye nou e m swete nou tout bòn fèt. Pandansetan m ap di nou, se nan peryòd kloti de ane fiskal ke nou ye. Fodepèk te dwe fè asanble ekstraòdinè depi le 22 desanm. Nou pa fè l paske gen de done ki te echape nou sou le fèt ke yo te vòlè aparèy nou. Yo vòlè aparèy nou avèk tout done e tout kont òganizasyon an te ouvè sou li. Sa te afekte nou enpe. Men nou pa t pran desizyon an, men fò m di nou, nou ap aranje nou la pou nou rekipere done yo pou nou remèt kontab òganizasyon an li, yon fason pou nou ka mete nou ajou, e pou nou mete nou ajou avèk Leta. Bon, nou gen fèy de wout pou nou entegre bay chak manm aktif ki te patisipe nan mouvman òganizasyon. Pandansetan, n ap salye yo, nou voye yon gwo kout chapo pou yo. Manm ki te toujou aktif pandan ane a, ki kontribiye nan fon kolektif pou sante, ki gen fon yo la, fon kolektif pou sante, nou gen fon kolektif pou sante ak lanmò, fon kolektif pou monitè, fon kolektif pou solidarite avèk Ayiti, fon kolektif pou administrasyon, avèk tou nou gen sa yo rele patisipasyon oubyen kontribisyon avèk Leta peyi kote nou ye a. E fò m di nou, mwen apresye anpil efò ke nou fè. M ap di nou kenbe la pa lage. Fodepèk gen yon nouvo pwogram. Yon nouvo pwogram ki baze sou yon kapital sosyal, yon kapital aktif. Chak manm ki aktif, se sou sa n ap travay pou ane 2023, apati de 8 janvye, fòk nou mete l deyò pou nou kominike l bay manm nou yo. E fon sosyal, fon kapital sosyal, kapital aktif. Se de eleman sa a n ap kondwi, piske n ap pale de yon mouvman sosyo-ekonomik, enben, nou annafè avèk yon kapital sosyal, yon kapital ki pou asire tout eleman sosyal, tout eleman de bezwen sosyal yon manm aktif, men fòk nou kondwi tou yon kapital aktif kote chak manm nan Fodepèk dwe genyen yon kapital k ap travay ki pou ba l revni mansyèl oubyen anyèl anndan tout sistèm dinamik de komèsyalizasyon oubyen de eleman dentèchanj de valè ke n ap pwone, kit li te aletranje, kit li te sou teritwa peyi Dayiti. Rezon ki fè nou fè l konsa, se paske lè n ap gade kòman mond lan ap kondwi tèt li, ebyen nou wè se pa paske nou pa ka viv, nou chak. Si nou pran desizyon pou nou viv, nou chak, nou ka fè ti afè pa nou. Men, pou Ayiti viv, li bezwen nou tout ansanm. Chak Ayisyen gen kapasite pou l viv andeyò de Ayiti. Wi, m konnen sa. Pitit nou gen dwa viv tou. Sa pral depann. Men pou Ayiti viv toujou, l ap bezwen yon efò kolektif. Ebyen, efò kolektif la, nou pa bezwen tann patisipasyon etranjè. Se nou menm Ayisyen ki pou pran konsyans, ki pou di bon, an nou mete tèt nou ansanm, menm lè l t ap fè lapli, menm lè loray t ap gwonde, pou nou konstwi Ayiti. Epi se nan konstwi Ayiti, Ayiti pral sèvi nou de referans moral, Ayiti pral sèvi nou de garanti pou nou viv byen avèk respè nan lòt peyi kote nou prale. Chak sitwayen ki gen respè nan yon peyi se paske peyi l sèvi l garanti. Peyi l se moral li, se referans moral li. Ebyen nou menm ki pa santi nou byen nan peyi etranje se paske lakay nou pa bon. Lè nou pale de konstwi Ayiti, nou pale de konstwi enstitisyon de valè ki ka pèmèt ke chak endividi reponn ak bezwen pèsonèl li oubyen bezwen kolektif li. Se enstitisyon nou yo. Enstitisyon nou yo avèk moun nou yo. Moun nou yo ki pou bay sèvis de kalite e ki pou ankouraje la pwodiksyon de kalite. Lè nou pale de pwodiksyon de kalite oubyen sèvis de kalite, se pa pou Ayisyen sèlman. Le monde est une famille. Le monde se yon sèl fanmi aktyèlman. Le monde ouvert. Tout moun ka viv nenpòt kote w vle. Sèlman w bezwen prezante valè, valè ke yo mande an. Se youn nan rezon ki fè nou di Ayisyen an, an nou mete tèt nou ansanm pou nou konstwi enstitisyon ki kapab, enstitisyon de sèvis e de pwodiktivite ki ka pèmèt ke nou reponn avèk pwòp bezwen nou. Se sa le devlopman. Devlopman vle di striktire eleman nesesè pou nou kapab reponn ak bezwen. Bezwen an kapab bezwen kolektif oubyen bezwen endividyèl. Tout peyi ki pèsonèlman ka reponn avèk pwòp bezwen yo, kèlkeswa sikonstans lan, enben se yon peyi devlope ke l ye. Men vwala ke nou menm, antanke èt, nou pèdi karaktè nou. C'est ça qu'il faut chercher maintenant. Kòman nou ka rekonstwi karaktè nou? Pou nou rekonstwi l, fòk nou pran yon priz de konsyans sou sa nou rele la responsabilité personnelle. Nou responsab pou nou konstwi peyi nou, nou responsab pou nou konstwi sosyete nou, nou responsab pou nou konstwi pwòp karaktè pa nou, yon fason pou moun kapab genyen nou respè. Yo pa konn gen respè pou moun ki pa gen karaktè. Yo pa konn gen respè pou moun k ap mande. Non, yo pa respekte moun k ap mande. Ni non plis tou, yo pa pran desizyon avèk moun k ap mande, sa vle di siyen akò avèk mandyan. Moun k ap mande se deside yo deside pou yo. Dans notre cas, kote se trennen y ap trennen nou nan yon sistèm, enben ti kò nou gen pou l dekale si nou pa pran desizyon pou nou mache. Ke lapli ap tonbe, ke loray ap gwonde, Ayisyen dwe pran desizyon pou l mache. Enben m di nou tout bòn fèt, e m salye manm aktif FODEPEC yo ki te patisipe, ki bay òganizasyon an vi. Se pa rapò a patisipasyon nou ki fè òganizasyon an toujou an vi. Ebyen nou di tou pou le ciel et la terre toujou bay sante avèk mwayen ak sa ki pa t patisipe yo yon fason pou yo kapab konprann ke reprezantativite òganizasyon an depann de yo. Alò, nou gen yon seri de moun ki sèlman bezwen sèvis òganizasyon an men ki pa wè pou l nouri òganizasyon an. C'est un problème. A chak fwa ou mete yon estrikti sou pye, si w pa nouri l, l ap tonbe. Il en est de même, w ap lite pou libète, jou yo ba ou l, ou pa ka nouri l, w ap pèdi l oubyen w vann li bon mache. Kèlkeswa enstitisyon ou mete sou pye, ou pa ka nouri l, w ap pèdi l. Ou gen yon madanm ou pa ka nouri l, w ap pèdi l. Ou gen yon timoun ou pa ka nouri l, w ap pèdi l. Kèlkeswa sa w pa ka nouri an, mentnan w ap pèdi l. Sa vle di, si nou mete baz pou nou nouri devlopman an, nou gen dwa pa pèdi devlopman an ankò. Men si nou fè devlopman an san baz, alelouya, n ap pèdi l. Babay.